pa legal. Lapolis nasyonal, plis motivasyon, plis detèminasyon. Pa gen wout pa bwa. Divès inite espesyalize te fè yon desant dè lye gason pa kanpe nan zòn Latranble komin Gantye, kote gang 400 Mawozo ap fè lapli e lebotan depi yon bon bout tan. Yo rive pase kòd nan kou a Nelson Bastien alyas Izo. Anba kòd! Se youn nan manm enpòtan nan gang nan. Izo rapòte bay Alo Lapolis tout aktivite li konn fè e li idantifye kiyès ki kiyès e ki wòl yo chak nan game nan. Pouchon, ok, nan, ok, ok. Bagay ti pitit la, ki moun ki fè l? Pouchon. Kasou, Kasou pa bezwen pè monchè, oh, ou t ap kouri monchè. Pouchon ak kiyès? Pouchon avè Max. Max. Avè Ti Junior. Ti Junior. Wi, 3 nèg sa yo. Se m di w m te la, m te tranble sa yo. Tande, ki rezon yo tiye ti pitit la? Tande? Poukisa yo tiye 2 moun sa yo? Tande. Poukisa yo tiye yo? Sa ka, bon m pale avè w. Nèg yo genlè te friz machin nan. Chofè a pa kanpe. Kounye a, m antre vit machin nan blende, m pa konnen. Nèg yo rale pòt la, nèg yo frize m vit la, m kache. Men pa ban m rezon non. Sètadi machin nan kouri, yo ouvè pòt la, yo vin tire. Yo pran machin nan, y al avè l. Sa nèg sa yo t al fè lè sa a? Kilè? Nèg sa yo, Pouchon, Max, Junior. Machin nan t al lè tout espas. Machin nan t al vòlè? Ok. Sa vle di yo te jis parèt konsa epi yo pran machin nan. Ok, lè sa a ou di m, e Pouchon, Max, Junior, epi Izolan. Lanmò, ki moun Lanmò touye? Depi l soti, li toujou fè. Lanmò fè lari? Lari? Men li soti. Li fè lari? Kòman wi? Bagay ti pitit la tèlman fè bwi pa gon moun ki pa konnen. Wi. Nan semèn pase. E kiyès? Met moun sou tè? Ok, kiyès nan baz la ki touye plis moun? Kiyès? Nan baz la? Wi. Max. Poukisa? Nèg yo fè twòp krim. Ou wè valiz sa nan do l la? Plen lajan ladan l. Sa e gaspiyaj. Bral montre w ti nèg yo rele Tizo a. Bral montre w li. Ou wè l ap kouri vini, men li. Men misye, ou wè li? E misye ki rele Tizo a. E poukisa ou gen non Tizo tou? Men ou konnen m ap fè, apa l Kwadèboukè nan stasyon an. Sa e Tizo? Men wi. E sa? Men sa e Ronald. Men. Wi. Sa se chèf gang nan. Sa e Lanmò. Kote misye rete li menm? Mwen m ka rete mwen. Men sa e ti bab, sa ka galon nan men l. Sa e galon kleren nan men l nan. Jou sa, sa yo t ap fè la? Sa yo t ap fè la jou sa? Sa, e pa tire y ap tire a chèf yo. Kote yo ye a, nan ki zòn yo ye? Bò chapèl la yo ye la. Men, wè li? Wè li? Misye ret tou pre? Bon, kite l pou eksplike m la byen. La se avèk lapolis n ap tire. Di m ki kou nèg yo fè ou antre lakay ou pa ka dòmi, konsyans ou ap manje w. Pale ba nou. Lè polis la, nèg yo te boule a. Eksplike, pale, pale, yo pale avè m. Lè nèg yo te boule polis la. Sa te fè w mal. Sa te fè m mal. Poukisa sa te fè w mal? Nèg yo pa dwe ap touye moun. Jodi a m nan men dcpj. Yo arete m pou nèg 400 mawozo. 400 mawozo se pa yon senbòl. Se 400 nèg ak zam k ap simen laterè. Enben, operasyon Terminator 1 ap sakaje bil yo tou. Y ap pran kòd pi rèd. Antoine Oriol. Anba kòd. Fito Lacombe. Anba kòd. James Désir. Anba kòd. Alyas Jèlo. Yo rele l Angelo tou. Romulus Mathurin. Anba kòd. Yo chak gen wòl yo jwe nan 400 Mawozo. Nan mwa jiyè k sot pase a nan vil Jakmèl, yo te leve jwenn anndan lakay li madam Amine Brunzeny, di Madan Roland ke tout moun te adopte nan vil Jakmèl. Se yon fanm ki fè plis de 60 an nan kesyon edikasyon. Lapolis pa t kanpe ak ankèt li. Tout yon ekip t ap travay pou te jwenn atoufè yo. Konsa, lapolis nan Jakmèl mete kòd nan kou James Caleb Civil alyas Jeff. Anba kòd! Anba kòd! Nan kesyon SDPJ Sidès t ap poze l, li avwe ke se li menm menm ak 2 lòt akolit li ki touye madanm nan. M la pou afè de krim madan Roland. Pale m de krim nan. Krim nan rive pa men menm Djilò, Baltaza. Kisa k pase menm? Baltaza te arive di m gon kòb anndan, di m èske m ap ka ale. M di a bon m p ap ka fè bagay konsa. Li arive fòse m, di m ann ale kanmenm. Fò n al dèyè kòb la, m arive m ale mwen menm li menm Djilò. Lè nou rive anndan an, nou a pantan sou madanm, nou arive pantan sou madan Roland. Kounye a la, nou met men anba bouch li, anba kou l, nan bouch li, nou fin bouche bouch li, apre sa lè n lage l, li arive mouri, li tonbe. Ok. Lè nou wè l mouri, sa nou fè? Kounye a la, Baltaza di e kòb li vin dèyè, fò l pran tout sa l te vin dèyè a. Kisa w fè? Kounye a la, nou kontinye fè sa nou vin fè a. Se konbyen kòb nou te jwenn anndan an? Nou te jwenn 10 000 dola nou panye. Sa nou fè ak 10 000 dola? Kounye a la, li ban m 5 000 dola pou mwen, Adjelò kenbe 5 000 dola. E aprè? E aprè, nou desann anba nan biznis la, nan chanm yo, nou pran bijou, lò. Aprè sa, nou arive ale. Kisa nou fè a bijou sa yo? Bon, e li te arive ban m pou m vann li, li fè m jwenn moun pou vann li. Ok, kiyès ou vann li yo? Yon pasan ki konn al fè kapital Pòtoprens achte bijou. E aprè sa, sa nou te jwenn ankò? A, nou te pran wonm, lòt bagay nan makèt la anba. Sa nou fè a bagay sa yo? Menm li menm ankò ki arive fè nou jwenn moun pou vann. Nou pa t pran telefòn? Wi, nou te pran 2 telefòn. Pa avan. Premye avan sa. Konbyen fwa nou kase kay sa? Premye fwa li te fè m antre, li te fè m pran 2 telefòn nan, apre sa dezyèm fwa. Premye fwa nou pa t jwenn madanm nan? Premye fwa non, nou te devan biznis la, li te annik kanpe, li te fè m lonje men m pran telefòn nan sou ti tab ki devan ti fè ak ti baryè atè a. Premye fwa nou konbyen ki te nan, nou konbyen ki te ladan l? Se mwen a Baltaza. E dezyèm fwa? Dezyèm fwa mwen menm Baltaza Djelo. Apre enfòmasyon sa yo fin tonbe, lapolis pati touswit dèyè 2 lòt prezime asasen yo. Yo mete anba kòd Baltazar Oblen. Anba kòd! Anba kòd! Ret branche, yo pa lwen pran lòt la tou non. Kesyon sekirite a se sousi majè lapolis nasyonal. E pou l vin efektif tout bon, chak sektè nan vi nasyonal la gen patisyon pa l pou l jwe ladan l. Wòl sitwayen an, paske le problème de la sécurité, tout sitwayen, tout sa w wè fò w denonse l bay lapolis. Ebyen, gang ame yo, gwoup ame yo, ki bò yo abite? Yo abite menm kote avèk tout sitwayen. Se la m ap mande tou pou lidè kominote yo, si gen enfòmasyon, fò yo pataje ransèyman a lapolis. Paske enfòmasyon li vital, enfòmasyon li menm jan avèk nouriti ke yon moun ou bezwen pou manje. Chèf lapolis la pran angajman pou l demantle e netralize tout gang ki panse yo twòp pou tè. Chèche yo e mete kòd nan kou yo, voye yo bay Satan ledyab. Ayisyen ki lan dyaspora e Ayisyen ki an Ayiti, mwen ba yo garanti ke tout gang ame yo, ils seront démantelés. Très bien. Ils seront démantelés, ils seront conjugués au passé. Y ap konjige o pase. Oubyen y ale lan prizon, oubyen nou netralize yo, epi pou y al jwenn Satan ledyab, pou y al jwenn bawon. Veye yo! Bare yo! Gen anpil nan yo ki gentan kite zòn yo te ye a pou y al kache nan lòt zòn. Pa sitire ankenn enkoni bò lakay nou, nan vye kay vid ki bò kote nou. Denonse yo! Y ap vin monte baz yo bò lakay nou pou yo fè menm sa yo t ap fè a e mete vi nou an danje. Paske lapolis ap rive kanmenm. Lè sa a, ap gen rèl kay makorèl. Wi, n ap rive sou ou. Ou menm menm, n ap rive sou ou. Operasyon Tèminatò 1 lanse, se san pitye, n ap mache sou yo. Nou la pou n pwoteje, nou la pou n ba w sèvis. Fò ede, n ap ede. Nou la pou n pwoteje, nou la. Wè sa m rayi nan Youri. Èske nou dakò? E n ap mande a chak grenn moun k ap gade live lan pou ka pataje li, pataje l, pataje l pou nou nan komin Kafou, nan zòn Akim, Akim. Sa di nou te vini maten an la pou nou te vin gade e kòman bwa te fè nou. Di nou non manmi, pa rapò a siklòn Laura ki te gen t ap tonbe, ti lapli t ap tonbe nan peyi an, but nan lokalite Akim se yon lokalite ki frape anba siklòn sa a, kote nou deja konstate plizyè kay sanse inonde. Ou menm n ap gade la, èske se la ou t ap viv? Kòman w fè pandan lapli epi dlo t ap desann? E la m t ap viv anba tant dèyè a, m t ap viv. M t avèk 3 timoun, ti bebe. A minwi, pandan nou kouche, epi gen yon lòt vwazen m rele Mondezi ki te anba tant sa tou. Li rele nou, li di nou, e, anmwe! E, ranje kò nou, dlo a pete. Lò vrèman vre, lè m gade m wè dlo anvayi m anndan ak 3 timoun. Anvayi m dlo, dlo, mezi sa m te genyen, kabann mwen, tab, chèz mwen, televizyon m, tout pèdi nèt. Kounye a, sèl sa m gen konesans, dlo a koupe nou jiske la. M gen konesans, m raze, m raze, m raze pa dèyè. Yon gwo kay dèyè a. M rele anmwe, lè m rele anmwe, se lè a y ale, yo leve lannuit lan, yo pran timoun yo mwen anlè. Anlè, yo ban nou men, nou pase anlè. Yo hise nou, nou pase anlè. E sa fè nou pa t neye la a minwi, la avan yè swa oubyen yè maten. Se sa la. Èske ou genyen pyès timoun ou yo ki jiskaprezan yo la, yo pèdi? Wi, yo pèdi. Nou gen anpil pyès pèdi. Men kay tonton sa, li responsab lakou a. Ou menm tou, ou se youn nan viktim siklòn Laura? Bon, se mwen menm ki reskonsab tèren an. M gen 30 an depi m te sou tè a. Reskonsab li pou yon moun. Ebyen, donk, tan an te pase, premyèman, li te kraze mi an. Nou te refè l, men moun ki te refè li a, li pa t byen fè l. Li te fè l malman, li prèske sove lajan an, epi, bon, alavni di tan, tan sa a vin pase. Bon, mwen, m te nan yon lanmò, yon fanmi mwen, gen 8 jou deyò. Se pandan nou pral fè antèman, epi yo rele m nan telefòn, yo di m lakou a peri. Bon, m oblije kite moun yo ale an pwovens avèk antèman an. Mwen menm rantre bò isi, lè m vini, bon, m jwenn, nou pa resevwa anyen. Tout sa m genyen, tout radyo, tout bagay, bon, tout afè nou anndan, anba labou. Nou pa kapab, nou pa jwenn posibilite. Ann di ke ou genyen, ou menm ou gen kontwòl tèren sa depi 30 lane. Èske depi 30 lane a, nou pa t gentan fè yon analiz pou nou wè kote nou ye a, jisteman, li a risk, sitou lè gen lapli, nou fasil pou nou inonde. Ou pa t gentan fè analiz sa? Bon, sa k te mennen nou isi a, se tranblemanntè. Lè tranblemanntè pase, donk nou te vin gen kay kote nou te ye, yo vini kraze. Bon, mwen menm, kòm reskonsab tèren, mwen, m te pran yon pakèt zanmi avèk mwen la a. Bon, mwen, Anpil gentan leve deplase ale pran kay lòt kote. Men mwen menm koz mwen reskonsab plas la, mwen toujou rete la. E lè yon moun vini, li di m bon, li nan moman difisil, li pa kapab anfème nan moman an, ebyen bon, li pran l bò kote mwen. Ou pa gon mesaj ou t ap voye bay gouvènman an? Èske ou pa gon mesaj ou ta vle voye bay gouvènman an? Ebyen, sa m ta dwe di gouvènman an, m kwè. Donk, selon eta kote nou ye a, tout sa n te genyen pèdi, m di w se nan yon lanmò m te ye, egzakteman. Se pandan nou pral fè antèman nan wout, yo rele m di sa, bon m vini. Ebyen, m pa ka rantre. Okontrè, maten an la, li fè yon ti desann. Dlo a se anlè isit, konsa l te bay moun yo. Yon mesaj pou majistra Kafou a. Alò, si yo te kapab jwenn posibilite pou ta ede nou, pou ranbouse, konprann, pou ede nou, paske nou pèdi tout sa nou genyen, tout bagay pèdi, konprann, tout bagay pèdi nèt, e Bondye fè nou prezan, nou wè egzakteman kòman sa ye. Ebyen, pa gen, nou pa chape anyen. Depi ane 2097 wi. Hein? Mwen m ap travay nan leta wi. Hein? Gade eta lakay li, hein? Gade jan m mal pase, kisa? Men mwen. Vini cheri. Atansyon, atansyon. Atansyon. Mwen menm, se labou m ap retire la, ou konprann? Mwen menm, mwen m ap travay nan leta depi ane 2000. Depi ane 97, 1997, l ap travay nan leta. Kiyès frè sa? Sa e kay sè l. Kote w sot pase a la, se kay frè m. La, l ap travay nan leta depi 97? 97. Li pa janm jwenn okenn randman. Men mwen sa e kay sè l w ap pase la. Mwen menm, pou byen dè rezon, m fè w pase la, w konprann, se pou kapab desann, w konprann. Kòm wout la twò long, w konprann, m ka fè w pase la, w desann. Kay Eugenia, w konprann? Oke? Men mwen la. Ay kay sè mwen menm. Kounye a ou ka desann la. W konprann? Moun sa yo viktim la tou, wi. W konprann? Ka desann la, pwop. Kay Eugenia, w konprann? Men non. Eugenia, vin non. Ou pa ka rete nan wout lan. W konprann? Hein? Pa anba? Eugenia di e pa lòt bò n ap pase pou nou ka desann la, pou nou vin jwenn li, pou nou wè nan ki pou nou kapab wè nan ki eta l ye. Hein? Hein? Non, jedi. Jedi k ap gen mach la. Wè. Aktyèlman la se nan kay nou ye. Wi, se mi sa. Lè m fè mi an depi ane 97, se konsa te ye, te vin kraze nèt. Lè fin kraze a, yo vin refè mi an. Aprè 3 zan, li vin fè menm bagay la ankò. Se la m rete mwen menm la. Nan kay, nan tant sa. Tant sa inonde, mwen menm avèk lòt ti lepè pa ka vin tèlman dlo ap fatige m. Sa vle di se ou menm ki abite nan tant sa n ap gade la? Nan tant sa. M abite la avèk yon lòt ti lepè. Ok. Men nou sanse wè ke tant lan li anba dlo la? Li anba dlo nèt, nèt, nèt. Li anndan l la, se deboure n t ap deboure bagay la, yon pye bagay. Rad ki te nan panye tout anba dlo. Men se kisa w fè? Kote w dòmi? Bon, vwazinaj sa ki te pran m mete m nan anlè a lakay li a, bon kay yo tou piti. Tout moun ki t anba nan kay la, tout moute, bon nou oblije kole. Nou fon sèl. Men dlo sa a, se dlo ki sòti nan mòn, pa egzanp, ki desann la? Egzakteman. Depi lapli a tonbe, pon sa a, ou pa filme l. Fò ta filme pon an, se la dlo a konn pase. E depi pon an li menm, li plen. Egzakteman, nou menm nou anvayi pa dlo. Ok. E depi plen, jan w wè l ye la, pa gen posiblite pou moun ta sove lavi. Èske pa t gen bagay pou te pèdi anndan kay la? Bon, ti lajan? Si, wi, tout lajan pati pèdi anba tè, tout pèdi. Bagay pou nou fè manje la, rad enpe rad nou jwenn, sa k pa t vin pouri nèt. Nou, w ap gade gen rad nou kite la, nou pa ka fè rad. Èske w poko janm fè okenn demach pou isi? Ou pa pèdi deja. Ou pa pèdi bokou. Toujou e nan komin Toujou nan komin Kafou. Akim 2. Akim 2, Akim 1. Jan n ap swiv la, la se kabann moun yo. Akim 1, Ki anba dlo, jan n ap swiv li la. Pwolonje. E jan n ap gade a, se tout bagay moun yo ki. Tout bagay nou peri anba ranblè, ou konprann? Pa vin nan la l pase menm. Wi. Se nan nwit dlo sa te pran nou, nou pa konn sa nou t ap fè. Tout timoun yo t ap pèdi la. Kabann antere, chifonye, amwa, antere. Byen fèt, wi. Tout sa yo bay pou chèche. Se pa fè anpil mache, ou konn n ap sòti nan baryè a, pou sa nou desann, nou wè anba. Ou konprann? Wi. Men nou gade nou wè ou nan eta sa, se deboure w ap deboure, tè w ap Wi, deboure m ap deboure, wi. Anpil dlo, m pa jwenn ranblè, anpil dlo, labou antre. Kay frè a la, ou wè jan l ye a la, li viktim, ou konprann. Depi dlo a pase la, li pase nan kay sa, l al jwenn mwen lòt bò a. Mwen, mwen sou twazyèm kay la. Pandansetan m sou twazyèm kay la, m pran pil dlo, dlo, bon, si pa t gen kote pou dlo yo pase la, bon, timoun yo t ap nwaye, wi. Men dlo sa pa pase dan la sware, se nan maten l pase? Nan maten, e bò zòn 3 zè di maten, ou konprann, dlo a pase, ou konprann. Tout 4 è l ap tonbe. Bon, jan n konstate la, nou sanse pèdi tout sa n genyen. Pa gen anyen non sove la. Bon, pou byen di w, jan w ap gade anndan la, ou wè nou sove, nou sove bagay, nou pa sove anyen la, ou konprann. Tout bagay peri la, ni kabann, matla, chifonye, bifèt, ou konprann, tout rad bagay pèdi, matla, kabann. Men pa gen, poko gen de reprezantan nan lameri a ki vizite nou? Non, poko janm, nou poko janm wè okenn moun ki reprezantan, ou konprann, ki ta pou di kisa y ap fè a, sa yo p ap fè, ou konprann. Pwoblèm nan pou kò nou nan moman an, ou konprann. Yon mesaj pou gouvènman an, an patikilye lameri. Bon, lameri m pa wè lameri. Depi yè 3 zè di maten bagay sa pase la, nou pa janm wè jwenn yonn ki entèveni, ou konprann. Ki pou pase, ki pou di sa y ap fè a, sa yo p ap fè, ou konprann. Dlo a kite ravin nan, se anndan kay li pase. Wi. Dakò.